Larisi, rejyon Kaluga, vilaj Borovens. Katedral Vyèj Maria. Bilding nan brik konsiste de yon volim prensipal anba yon bòl. Yo rele pati sa a koulwa bo. Sa a se yon lotèl awondi. Tanp lan gen de etaj. Sa a se etaj anba a. Sa a se etaj anwo a. Kisa sa ye? Niche etranj nan miray la. Pi wo pase yon fenèt. Ach ak pòt nan premye etaj la. Genyen tou yon vout nan tèt la. Siyifikativman pi gwo pase yon ouvèti fenèt. Li ka sipoze ke te gen yon pòt isit la. Ann gad lòt bò tanp lan. Isi la se pòt la nan etaj ki pi ba a. Nan wo dezyèm etaj la, dekorasyon sou kou krete. Gwosè a siyifikativman pi gwo pase fenèt la. Te gen yon pòt isi la tou. Nou anndan tanp lan nan dezyèm etaj la. Sa se dòm legliz la. Sa yo se pasaj nan lotèl la. Te gen yon pòt isi la. Ant fenèt yo. Isi la se tou yo pou travèse yo sou ki etaj la kouch. Nan nivo sa a te gen yon etaj. Pa gen kenn fenèt sou lòt bò a. Gen yon chapèl legliz la. Te gen yon pòt isit la. Isit la se kouti ki genyen an brik yo. Gen yon miray sou bò dwat la, yon pòt blòk sou bò gòch la. Gen yon kouti an brik yo. Ak isit la, kouti a menm. Ranje yo nan brik sou bò goch la ak dwa pa matche a nan wotè. Te gen yon pòt elaji anndan an. Soti deyò, vout la pa tèlman lajè an konpare ak miray opoze a. Sa a se fwontyè nan pasaj la blòk. Kouti an brik yo vizib klèman. Yo bloke pa pòt la. Pòt ki blòk sa a se menm gwosè ak fou deyò a. Lajè vout la deyò ak andedan se menm bagay la. Poukisa fè pòt yo youn anlè lòt? Li pa klè kote eskalye yo te konye. Eskalye ki mennen nan dezyèm etaj la blòk antre nan premye etaj la. Poukisa fè pò ak lè sa a brik yo?